Bonjour le monde, bonjour Haïti, bonjour mes amis frères, bonjour mes compatriotes, bonjour mes combattants, militants, soldats k ap batay nan tan. Mwen salye w nan non Jésus-Christ le crucifié, témoin fidèle de la création, Yeshua HaMashiach, le Fils de Dieu. So, m vin di yon bagay maten an, guys, m espere ke w anfòm, tout bagay trè byen pou ou pa la grâce de Dieu. Mwen salye w kèlkeswa kote ke ou branche nou maten an, kèlkeswa kote w ap swiv nou, w ap tande nou. So, mwen gen yon grenn bagay ke m vin di w maten an. Li enpòtan pou kapab jere may ou nan sans. Paske de nos jours, depi w koute sa moun ap di de ou, sa moun ap fè w, w ap echwe nan vi w. So, m just vin di ou, fokis sèlman sou objektif ou, fokis sou vizyon w, fokis sou rèv ou, fokis sou aktivite ke w genyen. So, pa tann se moun ki pral fè kè w happy, pa tann se moun ki pral fè w kontan, pa tann se moun ki pral mete lajwa nan kè w, pa tann se moun ki pral fè w ri, pa tann se moun ki pral fè w kontan ou menm an swa, fè kè w kontan. Paske Labib di, réjouissez-vous dans la détresse, réjouissez-vous, kèlkeswa sa k ap rive. Ban m di w, lavi pa t janm fasil, li pa fasil, li p ap janm fasil. Lavi menm an swa, depi lontan lavi pa t fasil, e lavi p ap janm fasil. So, se sa m vin di w maten an, pa kite anyen fè w pèdi prezans Bondye, pa kite moun fè w pèdi gras Bondye. Lavi pa t fasil, li p ap fasil, li p ap janm fasil. So, ou bezwen pran desten w an men. Ok, ou bezwen pran desten w an men. Pa pè moun ki leve kont ou, pa pè moun ki rayi w, pa pè moun k ap mare konplo sou do w, moun ki pa vle wè w, pou sa ou posede, pou jan Bondye ap fè wout avè w, pou jan Bondye ap itilize w. So, keep going, keep going, keep going nan sa w ap fè, keep going nan sa w ap fè, nan tout bagay ke w ap antrepran. Ou bezwen mete lafwa w an evidans, ou bezwen rete solid, ou bezwen rete avèk tout ou menm, tout volonte w, paske ou kapab. Yes, you can, ou kapab nan tout bagay ou kapab. Bon, m ap di w sa, ou bezwen veye moun ki nan antouraj ou. Ou bezwen veye moun k ap bat bravo pou ou yo. Ou bezwen veye moun k ap di w se bon moun yo. Ou bezwen veye moun ki toujou la k ap di w ou se bon moun. Ou konn Ayisyen? Depi Ayisyen an wè ke li pase sou ou, li pase sou ou, li fè w sa l vle, li di w sa l vle, li fè tout sa l vle, ou pa di l anyen, ou pa fè okenn reyaksyon, li di w se bon moun. Men depi l wè ke l pa ka pase sou ou, l pa ka fè w sa l vle, ou se yon moun zye w kale, ou se yon moun ki ka pran desizyon, ou se yon moun ki ka pale, ou se yon moun ki ka poze kesyon, ou se yon moun ki ka reyaji, li gen pwoblèm avè w. Guys, m ap di w sa, kwè nan tèt ou, kwè nan Bondye, pa bay anyen regle anyen pou ou, pa bay moun regle anyen pou ou. So, m ap di w sa, maten an, e fò w pridan avèk moun ki nan antouraj ou yo. E m ap di w sètènman, depi w wè moun nan rayi w, li rayi sa Bondye met anndan w, li rayi sa ou posede, li rayi fason ke w ap avanse, moun sa se moun se pou w rale kòd ou sou li. Se moun, ou te konn manje nan men l, pa manje nan men l, ou te konn chita avè l, pa chita avè l, ou te konn bay blag avè l, pa bay blag avè l, ou te konn pran tan avè l, pa pran tan avè l, rale distans ou. Sa pa vle di ke w sanwont pou sa. Moun nan rayi w, depi moun nan rayi w, li ka fè w sa l vle. Depi moun nan rayi w, li ka touye w. Depi moun nan rayi w, li ka fini ak lavi w, ak desten w, li ka fini ak tout ou menm, guys. M ap ankouraje w, kenbe fèm nan lafwa, rete solid, pa dekouraje, kenbe fèm paske Bondye li konnen ou la. Depi moun nan rayi w, li ka touye w, li ka elimine w, li ka fini avè w. Depi moun nan rayi w, li ka manje w. Depi moun nan rayi w, li ka gaspiye w. So, se rezon sa m ap di w, so ou bezwen kenbe fèm nan konfyans ou. So, m ale, Bondye avè w, se sa m te vle di w maten an. Rete fidèl, pa dekouraje, kenbe fèm, Bondye fidèl, Bondye la bò kote w. Ou pa bezwen pè tout konplo, tout moun ki leve kont ou, moun ki pa vle wè w, moun ki ap di sou ou, moun ki ap mare konplo pou fin avè w. Depi moun nan rayi w, limite l. Pa manje nan men l, pa chita avè l, pa bwè dlo nan men l, pa pran, si l te konn peye kay la pou ou, pa pran kòb la ankò. Bondye ap peye l. Si l te konn bay kay la manje, pa pran manje ankò, Bondye ap peye l. Paske se pa moun ki èlmi w ki pral fè w mal, se pa moun ki pa nan antouraj ou ki pral fè w mal, se moun ki prè w, se moun ki zanmi w, se moun ki konnen w, se moun ki pwòch ou, se moun ki toujou bò kote w ki pral fè w mal. So I love you, you know. Rete fokis sou rèv ou, sou objektif ou, rete fokis sou sa ou ye, rete fokis sou konesans ke w genyen, rete fokis sou kapasite w genyen, kwè nan Bondye, kwè nan kapasite ke w genyen. Ou kapab, yes, ou kapab, ou kapab. Ou ka met tèt ou deyò pou kont ou. Ou ka sòti tèt ou pou kont ou. Ou ka fè tout efò nan vi w ak fanmi w pou kont ou. So, pa rete sou sa moun ap di. Ou konprann? Ou konprann? Rete fidèl, Bondye fidèl, Bondye renmen. E si w poko gen Jezi, m aksepte w, m mande w aksepte Jezikri nan vi w, w a gen lavi ki p ap janm fini. Ke Bondye beni.